sa ou menm antanke zanmi, eskize. Jenny, ok? Please. Jenny, please. Malgre sa, Skinny ap fè je chèch, l ap di li pa konn moun nan non. Pandansetan foto ansanm ak li. Jenny, ok. Ok, m konprann. M wè tout bagay, m konprann. Silvouplè, eseye tande m kounye a. Eseye tande m. Jenny, ou konnen Skinny renmen w anpil. Se pa defann m ap defann li non. M pa vle w panse sa. Men ban m di w kèk bagay, ban m di w kèk bagay. Èske ou menm ou pa reflechi? Dlo nan je a se pa li menm ki solisyon an. Kriye tout lasent jounen, strese, se pa li menm ki enpòtan. Ou wè la, ou wè nan moman ke ou ye la, ou sipoze plase tèt ou, pou konn kisa pou fè. Paske w ap jwenn sa, se tout sa, kèlkeswa bagay w ap fè nan lavi, depi i bon, l ap pran tan e w ap jwenn anpil echèk sou wout ou. Ou renmen Skinny anpil, Skinny renmen w anpil. Skinny pa renmen m. Èske w pa, tande Jenny, m p ap defann li. Èske w pa poze tèt ou kesyon pouki se lè nou rive nan pwen pou nou marye epi tout bagay sa yo ap fèt? Ou pa reflechi ansanm avèk sa? Ou pa twouve sa biza? Ou pa santi ke gen yon moun ki kache dèyè tout sa? Se pa moun, Skinny byen konn sa l ap fè a. Jenny, m ka konprann nan moman ou ye la, bagay lan fè w mal vrèman. M konprann ou. Sa ka rive m pa nan plas ou, men m tèlman konprann ou, m chwazi mete m nan plas ou. M konnen sa p ap pote w byen. M konnen sa yon ti jan kraze moral ou. Men fò w konprann mwen tou e fò w tande m. M konnen Skinny renmen w. M toujou pale ansanm avèk Skinny. Kòmsi w pa reflechi, ou pa met sa nan tèt ou, ou pa twouve sa biza. Se pandan n rive nan pwen pou nou marye epi tout bagay sa yo ap fèt. E Jenny mete sa nan tèt ou. Ayisyen pa renmen kote ki gen inyon. Ou konnen tou, se pa tout bèl bagay ou wè ki nan nivo yon bagay ke tout moun ap renmen. Men se vre l kapab konn valè l. Lajan tout moun renmen, wa lajan tout moun pa ka renmen w. Men jiska mentnan m pa di w m deklare tout moun non, dayè la m pa rive sou ou. Oh, ou ka rive sou mwen tou. Sa ka rive ou pa ka rive sou mwen. Nèg la still, nèg la ka pa renmen w menn. Ou pa ka di nèg la mawozo, sa vle di. Sa vle di paske ou deklare nèg la, l pa chwazi di w wi, ou di l mawozo. Ya, paske se sa l ye. M konprann. Se pa sa cheri. Kisa l ye? Se pa tout gason ki fasil. Se pa tout gason panse ke avèk sa w posede a, sa Bondye ba w la, w panse w ka fè l tonbe. Gen gason tou ki gen sa. E gen gason tou, li pa kouri dèyè fanm. W ap plis jwenn nèg sa se yon mal alfa, se fanm ki mache dèyè l, paske nèg la travay tèt li yon fason jis pou l reyisi nan tout sa l ap fè nèt. E ou moun pa mache dèyè w? Ou pa konn konbyen? E menm jan m te di w tou, lajan tout moun renmen. Ou ka sezi wè ou menm pandan w di moun pa mache dèyè m nan, ou ka pa mache dèyè m, men ou pa konn konbyen k ap mache dèyè m, pa met sa nan tèt ou. Paske pa tout moun pa ka renmen m. Ta sanble nou tout se menm. Wi, nou tout se menm. Depi jan m wè w Paske nou tout se gason. Nou tout se mawozo. Men, fò w konnen pa tout mawozo ki bay zo san vyann. Lage. Babay. Ya, ok. Mawozo. Bagay la fasil. Fò m fè w wè gengenn wi. Monchè, ban m antre lakay mwen tande. Pa janm konnen. Poukisa w pa mennen ankèt pito? Olye w mete dlo nan zye, poukisa w pa mennen ankèt pou konn sa k pase a, kòman li fè pase? Sa se pa moun ki kraze relasyon mwen avè Skinny, mwen t kwè m. Non, relasyon an pa kraze. Jiskaprezan li pa kraze. Se Skinny nan vakabon menm. Se sa k fè sa. Tande, relasyon an pa kraze. Ok, m konprann ou, ou ap aji pa emosyon, Skinny li menm, nan faz ou vin ye la, menm si l ap pale ansanm avè w, ou p ap tande l vrèman. Mwen menm tout sa ke m vle se wè ou menm ansanm avèk Skinny gen yon bon relasyon. Pou n ap byen viv ansanm, mwen se sa ke m vle, se sa ke m swete pou nou. Se pa divizyon, se pa pale anpil dlo nan je, se pa tristès, se pa pou sa ou t ansanm avèk Skinny. Èske w konprann? Mwen li t ap pi senp, mwen li t ap pi senp si w te chache konnen sa k ap pase an pito, si n te mete tèt an nou ansanm. Paske si ou menm ou vin rive nan pwen sa, se dlo nan je, se tristès, Skinny li menm, li pral fè de mèm, kijan n ap ka fè jwenn solisyon an? Nou p ap ka jwenn solisyon. Èske w konprann? M wè dlo nan je a se pa li menm ki enpòtan. Jenny ou pa timoun piti, w ap vin fè grimas devan m la tankou se timoun k ap kriye pou lèt. M soufri pou Skinny twòp, se pa mwen pou te fè sa. Jenny. Skinny gade, tout jan Skinny vle pou m ye, se konsa m mete m. Jenny, m konprann. Jenny, m konprann. Si gon moun m pi rayi se Skinny ye wi. Jenny pa di sa. M konprann emosyon. M konprann. M konprann sa k fè w nan pozisyon sa. Èske w tande, Jenny? Men eseye konprann tou. Bon, m oblije ale kòm m pa t vin pou m rete. M te senpman pase di nou sa, etanke nou te konnen ke m renmen avèk Skinny. M pa gen yon pwoblèm ansanm avè nou antanke zanmi Skinny. Men, se pou lè nou kwaze nan lari pou nou pa rele m madan Skinny ankò. Jenny, ok. Mwen menm m ap fè, m ap bay meyè de mwen menm pou m ka jere sa. Ok, m ap chache wè Skinny, lòt mesye yo, pou nou fè yon reyinyon jis pou nou blame Skinny ke se li bay viv anlè. Ok, ban m al mete w deyò. Dakò, mèsi. Bon mezanmi dat m bay Skinny randevou la m poko janm ka wè toujou. Salut chérie. Bonswa Skinny. Bon, w ap eskize m pou reta a. Bon, toujou gen blokis akoz de konjonkti jan lari a ye. Dakò, se pa grav non. Men m ap tann ou bon ti moman. Bon, m gentan eksplike w. M panse ke w ap eskize m. Ok. Apre sa, kòman w ye? Bon, kòman m ka di m anfòm? M pa mal. M ap goumen. Ou konn kijan tout bagay yo ye deja. Jenny se zanmi w, e w wè kijan l ap mal vire ansanm avè m. E absans Jenny toumante m anpil. M wè sa wi, e nou pale kèk pafwa, byen ke se pa chak jou, paske nan moman w la li pa tèlman tèlman anfòm. Men ou menm m te bezwen konn kòman w ye espesyalman. Sa fè m te ba w randevou. Bon, Figi, so, m ap lite. Men, m kab di w mèsi lefètke ou enkyè pou mwen. Se yon devwa. Ok. Apre sa, m ap di w sa, ou pa bezwen kite sa ba w twòp pwoblèm non. Fò w toujou, toujou kenbe menm may la, ou konprann? Bon, Shakey, Kijan kòmsi m ap wè gen kouraj pou Jenny fè an sòt ke li pa nan vi m ankò pou di sa pa ban m pwoblèm. Sa ap ba w pwoblèm, men pa kite sa fè twòp enpak sou ou, bagay sa ou Se renmen m renmen. M konn sa deja. Ou pa konnen depi w renmen, se nòmal kòmsi si moun nan demontre w ke li vle ale kite w. Yo, sa w konnen k rive la nèg? E ti fanm an ba mwen krache la nèg, m a veye manzè m ba li. Veye manzè la m pa wè non nèg. Oh, gade. Oh, gade nèg mesye. A di, bon, ou pi cho nan baz sa, eh, men. Tout bagay ou se fanm, fanm, men. Kòm se pa nan peyi twopikal nou ye, se pa nan chay n ap viv, m pa ta cho. Yo, men fò w panse a demen tou menn. Ou pa ka rete w ap fokis sou fanm menn, ou pa fokis sou tèt ou konsa non papa. M konn panse sou sa ou pa konnen frè m. Konn sa w di a. Panse a demen, demen p ap rive. Antouka papa. Yo, an pasan menn. Gon bagay m pataje avè w wi menn, kòm se ou menm sèl ki la nèg. Byen m pral pataje sa ansanm avè w nèg. Men tout nèg yo pa la menn. M ta sipoze tann nèg yo la wi nèg. Men kòm ou la, m ap pataje sa ansanm avè w. Men m gentan konnen ki nèg ou ye tou papa. M konnen se yon chawony ou ye. Yo, sa w konnen k rive nèg. Ti sè a Jenny an nèg. Ou konnen manzè ap fè m fou menn tèlman manzè renmen m. Sa di manzè fè mò la wi. Ah. Fon mò wi. Tande vye chyen. Ah. Fon mò wi. M di w yon bagay ou gentan ap di fanm monchè. Men koze. Ou pran piti m pran gran. I bon. Kote w pran gran sa nèg? Bon Jenny madan skinny. Nan kisa w bon nèg? Gade yon nèg mesye. Yo. Ti fi a nèg m pa avèy non nèg, epoutan di m pa aksepte non papa. M pa aksepte bagay sa non nèg. Paske m wè manzè twò fokis nèg, jan m wè manzè a, m deja wè manzè pa bay kanpe se yon bagay serye vre menn. Manzè ap fè tenten m twò cho nèg, m pa aksepte nèg. Talè, talè, talè. Redi ankò. Ah. Èske w pa tande fò? Ou pa pale kreyòl? Non, kòmsi m santi Yo, m pa aksepte nèg. Fè bri nan zòrèy, m manke fè eko. M pa aksepte nèg, paske jan manzè kanpe a nèg, deja manzè pa kanpe sou yon bagay serye vre. Masisi w ye wi, Dji. Ah. Ma avèy se masisi w ye, monchè. Fò m di renmen w pa dakò? Oh, m ka pa dakò wi bro, se moun m ye wi. Si sanm pa mache, sa w vle m fè? Ban m poze w kesyon. Kisa ki gen nan w k ap gaspiye la menm? Non, pa gen anyen nan mwen k ap gaspiye. Men pa bliye bèy yo se lanmou ki fè se kè wi frè. Ou pa vle pran di vijinite w? Ah? Sa pa ka pa fè enpak sou ou. Yon fwa ou renmen moun nan, ou santi yon moman kòmsi li pa vle w ankò, ou oblije yon ti jan kite ale paske si li renmen w tou li dwe tounen. Non, Cheki, pa di sa. Lanmou m gen nan kè m pou Jenny a p ap pèmèt m elwanye m de li menm. Skinny, yon konsèy, sa ka rive ou pa konprann mwen nan moman an, men m ret kwè yon jou kanmenm, w ap konprann sa m ap di w la, ou konprann? Ban m di w, m konprann ou. E mete m nan pozisyon pou m konprann ou plis, plis ke jan w pa ta imajine. Sa vle di, m konnen Jenny se zanmi w. Sa vle di, ou ka toujou enkyè pou ni mwen menm, ni li menm. Ou pa ka di m pa konprann ou. Antouka, m vrèman enkyè pou ou e sesi, fò w konnen ke m toujou la pou ou. Nenpòt sa w gen, ou ka toujou pale sa ansanm avè m. M ap ba w konsèy, ou konprann? Bon, fason w ka ede m, paske se kòm Jenny gentan zanmi w, chèche wè Jenny, pale ansanm avè l pou mwen, di kijan ou wè ke Skinny ap soufri de absans li, kijan, shit, ti bagay sa toumante m. Ou pa wè kijan m ap piti? Mwen sa wi, bon m manje vre. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou, ou manje? Tout bagay anfòm. Ou oblije ap pouse m konsa non mezanmi. Non, m pa pouse w non, ou konnen. Jan kòmsi. Fò manje, kontinye pran swen kò a. Si gen moun k ap pase la wè w ap manyen, m ka panse lòt bagay. Non, m te sèlman ap manje pou se pa anyen. Ou deja wè kijan mwen menm ansanm avèk Jenny nan pale anpil apwopo de yon pakèt bagay k ap rive, menm mwen m pa konnen kijan bagay sa yo fè rive. Ebyen se yonn nan rezon ki fè w dwe pran kouraj, ou pa dwe kite sa twò pote w. Yo, si w pa fè yon bagay, si w pa fè yon bagay ou pa dwe santi w koupab pou sa. E se si ou konnen m toujou la pou ou, m toujou la pou m ede w simonte de bagay, kèk eprèv k ap pase nan lavi w, fò w konnen m la. Wi, ou di m sa e m wè sa, so ou toujou la pou mwen. Men m di w fason w ka ede m, pale ansanm avèk Jenny mwen, paske m vin rive nan yon moman tankou m santi tout satelit yo k nan syèl la se mwen menm y ap siveye. E gon dal bagay k ap fèt, foto, videyo, tout ap rive jwenn Jenny, m pa konn kòman sa ap fè fèt. Si Jenny pa ka konprann se pa ou ki fè yo, sa ou kapab montre l, Jenny ta dwe konn sa yo deja. Gen bagay ki rive nan lavi, fò konnen se desten ki koz. Sèl sa m ka di w pran swen kò w tande. Antouka, mèsi pou konsèy ou, m tande w e m konprann ou tou. E w ap still toujou rete zanmi m antanke zanmi madanm mwen. Dakò. Ben, m ap prale wi. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w. Yon lòt fwa. Mèsi paske w te vini kote m. Dakò cheri. Ok. Ah, se pa sa monchè, sa misye ap di la. Non, se pa sa. Si w di vijinite w ap sere pou lè w marye, ou ka di m sa. Non monchè, se pa sa monchè. M pa gen anyen m ap sere, se pa sa bro. Tou senpleman m jis pa twò fil jan manzè ye an menm. Manzè kòmsi twò cho, manzè twò fouge, a di li tout sa li vle wè se ansanm. Epi pandansetan m wè manzè pa gen yon bon objektif vrèman. Ou konprann? E mwen m pa vle konsa menm. Si m ta gen yon relasyon ak manzè, fò nou gen yon relasyon serye. Yo, se menm se m ta fè yon sèl kout nan mitan tèt nou. Yo, ou toujou kanpe sou bèy yo menn. Yo, ban m di w yon bagay. M alèz ak Jenny menm. Jenny se gran sè a manzè. Èske w panse mwen m ka vin ak manzè epi se nan trip pou m ye ansanm avè l, se fè vye game? Talè w ka tande pandan w wè l konsa la, w ap tande m brize kè m sesi m sela bro. Ban m di w yon bagay. M te ka si pou nou alèz ak Jenny an menm pou renmen ak sè l kòmsi pou amitye a grandi plis. Pou m renmen ak sè l. E pandansetan pou kounye a m vin ak sè l pa gen yon bon bagay serye k ap jere. Yo, ban m di w yon bagay bro. Se ou menm konsa, se kounye a m wè kòmsi lè m ap pase, y ap di men mawozo, men mawozo. Genlè se yo, ou ki fè sa wi Dji. Non monchè kòman mwen k fè sa, sa misye di la. Bon m ka pa renmen yon moun, m ka pa renmen yon moun menn. Yo wè, m santi si m kontinye pale ak ou la menn, kòmsi ka gen diskisyon fèt. Jan w wè. Yo wè se ou ki fè kòmsi ap trete nou tout de mawozo nan baz la. Pou yon fanm vin deklare w. Ok, ban m di w yon bagay, ou gon ti bouboun. Sa misye ap di la. Ou pa vle pran ti vijinite w. Sa misye ap di la. Bon e gason m yo konnen gason m ye. Li griyen dan. Yo. Yo, nèg an nan wè, sa w di nan tèlman aji sou mwen, menm rete m pa p rete nèg an. Ou mèt fout rete. Ay bèl blag sa tou lòt e masisi pa wè w. Alo kaka mesye. Bon, depi misye tande pale de fanm tèt a misye fè yo ale menm. Ay di la, misye gentan gen pwoblèm pou sa menm. Bon, si m pa renmen moun nan, mesye.